M p ap kite papi m manje grate. Papi m pa chen. Oh! Gade, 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 gade! Se w fè erè! Ki erè m fè? Nan men m ap fè l louvri djòl la vin di ki erè. Se lè m ap vin nan grate an. An pou sa w lage kò a. Gade, gade, men m ap fè l vin di pou sa m lage kò m atè a. Cheri, mache a sak diri a byen chè. Men, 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 diri avèk grate w ap vin nan ladan cheri. Oh non cheri, m pè pou dan w pa kase bebe, m santi. Wala, ou pa mal cheri. Kòman ou pè pou dan m pa kase a? Dan m e dan ya cheri. Bon, m fout ou, ki te manje w fèt ak graton, mete graton e bwa lan m gwo bèk, m bèk, w ap louvri djòl ou. W ap vin di ou pè pou dan m pa kase. Tankou yon gwo bèt m ap ouvri bouch mwen. Wi, bon, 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 bèt ou ya cheri. Ou pa ka konprann, ou pa ka konprann mwen. Sa e ekonomi di graton cheri, kote w pral de ekonomi di graton, sa vle di, kite bay la fè graton pou manje yo ogmante cheri. A bebe, m gentan. Talè, m pa vin di, gade, gade, m ap kite l pou manje.